Hey guys. Kòman nou ye? Bon dimanch. Kòman nou ye? Bon dimanch. Bonjou, li depan ki lè w ap moute live la. Good morning, good afternoon, good evening. Men Bondye fè l. Pataje live la. Nou menm k ap moute. Menm lè nou ka pa aprann anyen, men nou ka pa bezwen sa m pral di a, men yon lòt moun ap bezwen l. Hello my king, my beautiful wife. Share live la. Share li nan group, share li tout kote. Paske nou konnen Queen Bee pa konn live fasil, so depi m moute live konnen ke mwen gon ti bagay serye ke n ap pale. M fon ti desann volim nan. Kòman nou ye? Pataje, pataje, pataje. M ap ba nou ti tan pou nou pataje. Ban m wè si m ka pataje l tou. Give me a second. Let's see. Pataje, pataje. Hi guys, Queen Bee wi ki la. It's been a long time. M pa fè live fasil non, so lè m fè live, you already know se yon bagay enpòtan, yon bagay serye m pral pale. Tann mwen. Let me try to share it. Let me share it. A menm moman m pa vle. Ban m yon minit. Let me share. All right. Give me a second, I'm sharing it on my page now. Okay, give me a second. Ok. Alright, m pataje l sou paj mwen an. Kòman nou ye? M gentan gen kèlke moun ki moute. Pataje, pataje, Queen Bee in the house. Yes. Ok, continue to share. Tann mwen minit. Ok, there it is. Ok. Ok, nou kapab wè tit mesaj la ki sou live la. Let me put this down a little bit. Yes. Nou kapab wè sa m ekri a, the title of the live, which is what step to take to create a strong foundation in a relationship as far as marriages, nenpòt relasyon. Ki etap ou kapab pran pou kapab konstwi yon, build yon relasyon ki kanpe sou yon fondasyon solid. So, pataje l, guys, paske li vrèman enpòtan. Pataje li, pataje l. Jodi a m di, you know what? Mwen pa moute live fasil sou paj sa. M pa moute live. M pa yon moun ki renmen fè live dabò. M plizoumwen fè videyo, lè m nan gym, ou konprann, epi m lage, m danse, m enjoy lavi. Paske nou konnen lavi a kout, fò w kapab mete kè kontan, chache kè kontan. E pa gen moun ki ka ba ou l, se pwòp tèt pa w ki ka ba w kè kontan, ou konprann? So, nou konnen, m ap tou di nou straight up, mwen pral mikse langaj la, ni an kreyòl, ni an anglè. Paske m toujou di, depi m ap kòmanse yon live, kreyòl mwen pa pran highway, se ti lokal yo l pran, so, se sa k fè m ap oblije pataje anglè a tou a menm moman, ou konprann? Paske m ta renmen, m fyè de langaj lan, palan de culture mwen. Mwen renmen, mwen fyè pou m pale kreyòl la. E si n ap gade moun ki konnen m lontan yo depi 2016 antre 2017, Kreyòl Queen Bee, Kreyòl Berline pran highway tou piti. Li sot nan neighborhood yo, nan ti wout vwazinaj yo, epi li moute 441 yo, li moute ti highway ki yon ti jan, konprann? So, pran pasyans avè m. Ok, let's start. Share, share, share. Paske gen yon moun k ap bezwen, k ap jwenn ni, k ap aprann kòman ke ou bati yon relasyon ki fèm, ki solid, ki etap ou dwe pran. Mwen pran yon ti tan pou mwen invest, not only pou m al do research, men pou m pale de pwòp relasyon. Omwen pou m pataje yon ti pati pèsonèl, kòman fè mwen menm avèk King Rab, apre de tan de maryaj, dating, tout lòt bagay yo, epi nou wè nou still rete fèm, lanmou an still fò, chalè, like in love, tout bon bagay yo, nou kapab wè l. Lè mari m ap gade mwen, elas. Lè mari m pale avè mwen, elas. Lè l wè m tou l pa konn kote pou l met kò l. Kisa k bati yon bon relasyon? Yon relasyon ki solid. Pataje. Pataje, m pral kòmanse nan kèlke segonn. Ok? Si nou tande m byen, ban m yon ti thumbs up, voye yon ti kè, fè m konnen ke nou tande m. Ok? Fè m konnen ke nou tande m. Mwen chwazi jodi a pou mwen dyaloge avè nou, in better word, pou mwen dialogue avèk nou, pou nou fè ti pale, pou kapab konprann Queen Bee pi byen, pou kapab konprann ki moun Berline ye, Madam Robinson. Ok? So I'm investing my time today on a Sunday afternoon to come and talk to my people, my followers, my friends, fanatik mwen yo, zanmi mwen yo nan Facebook, mwen envesti yon ti tan pou m kapab pale avèk nou. E pou m kapab ankouraje nou tou, pou mwen kapab ba nou de sipò pozitif, de edikasyon ki kapab ede nou, nou menm ki nan maryaj, kote ke, ki gen ti mank konprann, ke li pa janm twò ta. Ok? Alright, share. Share, share, share. Share in groups. Share nan gwoup. Share sou paj ou. Share tout kote. Voye l nan WhatsApp. Di, hey, ti dam sa, se yon ti dam ki toujou pozitif, ki toujou ap danse, ki toujou ap enjoy. Elas, men l resi moute sou paj la, l ap fè yon live. Pase mesaj la, ok? Ok. Ki etap ki fè yon bon, ki etap ou dwe pran pou kapab bati yon bon relasyon? Ou pou konstwi yon bon relasyon? M pa ka di mo sa byen, non. Konstwi, to build. Ah, kreyòl la e gwo koze. Konnen fò m fè nou ri. Ok, so, how to build a good, a strong foundation. Ki etap ou dwe pran pou bati yon bon relasyon? Ok, m p ap di yon bon relasyon tankou m, paske chak moun nou diferan nan fason pa nou. Nou unique nan fason pa nou. Ok? Premye bagay, ou sipoze bati trust. Ou sipoze bati e kwayans, si m byen di. Ou sipoze bati trust. Kisa ki kwayans? Kisa ki trust? Trust se kòmsi ou te kapab di, ou bay yon moun yon kredi, ou aprann pou kwè nan yon moun. Li gen dwa yon pitit, nenpòt relasyon, yon zanmitay, e frè, sè, manman, papa, ou bati trust, yon kwayans. Kòman pou bati kwayans lan? Li pa fasil. Sitou si w fè de eksperyans ki koz ke ou te blese deja nan kèlkeswa relasyon ke li ye a, fi ak gason, frè ak sè, manman, papa, kèlkeswa relasyon li ye a. Si w te deja blese, if you were already hurt in any type of relationship, as far as sisters and brothers, marriages, husband and wife, brothers and sisters, kèlkeswa relasyon li ye a, li ap difisil pou w kapab bati yon kwayans nan yon lòt moun ke ou rankontre. Li pran tan pou kwayans bati. Pou mwen kapab touche yon ti baz de vi pèsonèl mwen, mwen menm li te pran m yon ti tan pou m te bati kwayans mwen nan King Rab, paske, ou konnen, nou fè de eksperyans nan lavi a, nou been hurt, ou konprann, kèlkeswa sa k travèse l, gen dwa se te avèk yon amitye zanmi tou. M p ap menm pran l sou mari m, m ap pran l nan yon amitye zanmi fi ak fi. Ou konprann? So, lè w been hurt avèk yon amitye kote ke ou te byen avèk yon fi parèy ou, ki betray you, ki, kòman ou di betray an kreyòl? Ede m non fanatik mwen yo, moun k ap gade m yo. E betrayed. Oh my God. I'm going blank, guys. Betrayed. Ki vyole konfyans ou, yeah. Ki vyole konfyans ou. Sitou si w te gentan blese, epi tou ou ta vle kwè nan yon lòt moun ke ou byen avè li, men akoz ou te blese deja, e trayi. Ok, cheri. Oh, thank you so much. Mezanmi, moun mwen yo ap ede m. Thank you so much. E, yeah, moun nan te trayi ou. Mèsi, hubby. Mèsi, la belle. Loudi. Mèsi, cheri. Mèsi. M salye nou tout. E mwen vrèman kontan ke nou avèk mwen e n ap sipòte mwen. Mwen renmen nou anpil, anpil. Mwen fè sa, se pa pou mwen, m fè l pou nou. Pou m ka montre apresyasyon ke m gen pou nou. Trayi, ok. Lè yon zanmi trayi w, kèlkeswa se te yon fi, gason, ki sa k pase? Kounye a la, ou vin gen yon, ou vin bati yon, ou vin gen yon sans de, you have fear, ou vin gen yon perèz ke ou pa vle pou blese ankò. Ou pa vle pou sa k te rive w la rive ankò, oubyen happen again. Ok, so kounye a la ou vin bati yon mi. Ou di, ah, e entèl nice vrèman, moun nan vrèman nice, moun nan fè tout sa ke li ta sipoze fè, men, dèske m te blese deja, mwen p ap ouvè kè m 100% bay moun nan, ban m swiv toujou. Ebyen, se sa. Si w fè l konsa, mwen pa ba w tò, paske se lòm nou ye. Nou tout, pataje live la, guys, paske gen yon moun k ap vle tande l, k ap aprann, menm lè l pa jwenn li, yon fanmi, yon zanmi, yon frè, yon sè ap aprann. Kounye a la, sa k vin pase, right? I don't wanna forget my thoughts, ok? Sa k vin pase. Kounye a la, moun nan vin gen yon perèz, li vin bati yon mi, li di nan li menm ke l ap swiv pou l wè ke, èske moun sa merite kredi sa ke moun nan vle pou ou menm ou ba li a. So, pran tan. Ou pran tan w ap swiv li. Ou pran yon mwa, ou wè so far so good. Ou pran 2 mwa, so far so good. Ou pran 1 an, 2 zan. Li depan. Chak moun ou fè bagay yo diferaman. Mwen menm, li gen dwa te pran mwen 3 mwa pou mwen trust, pou mwen kwè nan mari m, pou mwen kwè nan yon zanmi. Epi ou menm, li kapab pran 1 an, 2 zan, 3 zan. Paske ou tèlman gen yon blese ki poko geri, ki te tèlman blese w fò nan kè w, kounye a la, li pral pran tan pou kapab ouvè kè w. E yon sèl moun ki kapab ede w geri blese sa, se moun ki vle w nan vi l la. Moun sa pral fè maksimòm de efò l, paske l ap konnen, e ou sipoze, ou ta sipoze eksplike moun nan ke, pran pasyans avèk mwen, mwen vle yon relasyon, mwen ta renmen gen w kòm yon zanmi, m ta renmen gen w kòm yon mari, m ta renmen gen w kòm yon madanm, men kisa mwen menm, mwen ta vle ke pou ede m, pou sipòte m, pou m kapab reyisi, pou nou kapab vrèman vin yon bon zanmi, yon bon mennaj, yon bon madanm, yon bon mari, ansanm pou nou avanse, pou nou kontinye avèk lavi a, ansanm, men nan men. Ok? Trust. It takes time to build. It's not something that happens overnight. Non. Li pran tan. E moun sa, si moun nan vrèman vle w nan lavi l, menm jan mari m, Robinson te vle fè yon vi avè mwen, li te pran pasyans avèk mwen. Ou wè yon moun ki renmen w, kòm kounye a n ap viv nan yon tan kote ke bagay yo tèlman vin diferan ke yon gason rankontre yon fi, yon fi rankontre yon gason, ah, depi sou 2, 3 mwa, fi a still poko ba l sa l vle oubyen poko bagay, moun nan mache. Moun sa poko renmen w, ti cheri. Moun ki renmen w lan vre, renmen vle di sakrifis, renmen vle di soufrans. Men lè m di sakrifis, soufrans lan, se pa nan yon move jan, nan yon bon jan pou kapab reyisi. Ok? Trust. Bati trust. Ok? Bati trust, ki se kwayans. Dezyèmman, commitment. Lè w fin bati trust, kounye a ou pral bati sa k rele commitment. Commitment lan, nou pral ede m toujou wi. Commitment lan se kòmsi ou chwazi a tout ou menm, you committed, ou vle fè sa. Ou vle envesti tan w nan moun nan. Ou vle envesti tout sa ke ki posib pou kapab reyisi. Commitment. Commitment vle di konsa ke, pa egzanp, yon ti good morning lè maten, yon ti text message, se sa k rele commitment. Ou demontre moun nan ke ou vle pèdi tan w nan relasyon an pou bati l dabò. Li pa bati overnight. Kankou mari m, sonje lè nou fèk ap pale dating, se ti text, "Good morning, baby. How are you? How was your night?" Ti bagay sa yo enpòtan lè w ap bati. Kounye a la, n ap antre nan step, nan fondasyon an. Fondasyon solid la, se li menm ki bati relasyon. E m pral kontinye pou m kapab di nou kòman ke li kapab pwolonje. Kankou mwen menm a mari m, nou gen de tan, men relasyon nou an fresh. Paske nou te byen bati l sou yon fondasyon solid. Ok? Commitment. On ti text, kòman w ye? M salye chak grenn moun. Dabò, chak grenn moun ki moute nan live la, mwen salye nou, ok? Avèk tout love, mwen salye nou. Pataje, pataje. Kounye a la, commitment, ou pral voye yon ti text, kòman w ye? Kòman w te pase jounen an? Kisa, like, kisa, pa egzanp, ou mande l, what is your plan? What is your plan for today? Kisa w gen pou fè jodi a? Ou demontre moun nan ke se pa menm, ou pa enterese de tèt pa w, men ou enterese de li menm, paske ou ta renmen wè byenfè l, ou ta renmen wè l reyisi. Se konsa ou bati yon relasyon solid. Commitment, ok? Let's move on. Commitment also vle di konsa ke tout ti zanmi, n ap pale de fi a gason kounye a, tout ti zanmi ou te konn genyen, kote ke, ki te konn, ou te konn pèdi tan w nan telefòn avè yo, ou te gon pòt ouvè pou yo, kounye a ou vin ap aprann pou fèmen pòt sa. Paske kounye a ou vin devre, ou vin chwazi ke, ok, I am committed pou mwen travay nan relasyon sa ke m ap bati kounye a la. Ki vle di, si w te gen zanmi gason, si se yon fi ou te ye, ou gen yon pakèt bann zanmi gason paske ou te single, ou te free. I think single, I don't know how you say single in Creole. Ou te lib, ok, ou te lib, ou pa t gen okenn moun nan lavi w. So, ou, kounye a la, kisa w pral fè? Ou pral kòmanse di moun sa yo, bon, e, nou pa bezwen ènmi non, men mwen gen yon moun k ap pale avè mwen, ki fè m santi ke mwen wè yon fiti kantmenm, e li fè m santi ke mwen kapab envesti tan m nan li menm pou mwen aprann, pou mwen èske y ap gen yon avni demen. So, si w te konn pale avè m nan nwit, ou te konn bay, sorry, nou pa ka pale ankò. No hard feeling. Paske, ou wè, lè w se yon fi, lè w se yon gason, ou sipoze prepare de boundary pou kapab e fè, kèlkeswa moun ki nan lavi w yo konnen ke, hey, take a step, you know, like, you know, somebody's talking to me, he's into me, I'm into him, he's investing his time, you know, we going out on a date, you know. So, lè tout step sa yo, pou ki bati yon relasyon, pou vin jiskaske ou vin arive marye, moun sa vin arive marye avè w, li vin pran pou madanm, pou mari, se step sa yo pou pran. E fò w kapab pran step yo avèk yon fèm desizyon. Se pa pou di konsa ke, oh, mwen pa ka nan telefòn avè w, m pa ka, kankou ti zanmi w te konn gen yo, paske ou single, so ou gen de twa zanmi k ap pale avè w, ou se yon bèl fi, ou se yon bo gason byen kanpe, so kounye a la w pral prepare de step pou kapab dekonekte w avèk bagay sa yo pou kapab bati yon relasyon ki rele relasyon ki fonde sou yon foundation solid, sou yon fondasyon ki solid. E se pa pou di ou pral di konsa ke, oh, jodi yo di konsa, m pa ka pale, epi demen si Dye vle, ou pral chwazi pou w pral bay moun nan yon, sa yo rele yon rale vini. Non, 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 pa fè sa. Paske depi ou gentan di moun nan ke mwen ap pale avèk yon moun, pataje live la guys, m ap pale avèk yon moun ki wè nan mwen, m wè nan li, mwen santi kapab gen yon vizyon, yon rèv ansanm. So, that's it. Ok? Commitment. Let's get to the next step. Paske tout sa m ap di yo la, mwen menm pèsonèlman, mwen te fè yo nan lavi m. Ou konprann? So, epi tou, sa m ap di yo la tou, I'm not an expert, but mwen also did research. Kote m ap pale avè w la, mwen gen laptop mwen nan men mwen, k ap ede m tou, paske m p ap ban nou bagay ki pa kòrèk. Paske wè fans mwen yo, m vle nou reyisi. M vle nou gon fwaye ki reyisi menm jan avèk mwen. E menm moun ki single yo tou, mwen ta renmen nou jwenn yon moun tou, pou nou kapab fè lavi nou ansanm. So pataje, pataje. So premye step, kisa l te ye? M ap wè kiyès k ap pran nòt. Premye step la, kisa l te ye? Trust. Dezyèm step la, kisa l te ye? Commitment. Ok? Èske n avè m? Ban m yon ti thumbs up pou m wè si n avè mwen. Trust, commitment. Ok? Epi, n ap kontinye. Intimacy. Intimacy. Intimacy, oh boy, kisa intimacy ye? M pa kapab di l an kreyòl. Intimacy e kòmsi ke kounye a ou vin nan twazyèm etap kote ke, paske intimacy pa vle di konsa ke pou kouche avèk moun nan. Gen yon intimacy kote ke moun nan ka stimulate your mind. Bear with me guys, paske mwen plizoumwen ka kominike an anglè, but nou ka gon lide de sa m vle di. Intimacy vle di, lè yon moun ka stimulate your mind, moun nan kapab antre nan ou menm. Nou vin gon koneksyon ki pa fizik, men ki mantal. Paske lè yon moun antre nan lespri w, nan panse w, se pi gwo fòs li ye. Paske kounye a la moun nan vin ap domine nan ou menm, kòmsi moun nan vin gen yon pati nan ou ki vrèman chè. Tout bagay sa yo, se yon step li ye, pa bliye. Pataje, guys. Pataje, pataje, gen yon moun k ap bezwen live sa. Ok? Gen yon moun k ap bezwen li. M kwè sa. So, lè moun nan vin stimulate your mind, li vin antre nan ou menm, nan lespri w, li vrèman fò. Paske kounye a la, ou nan travay, ou nan travay, w ap panse a moun nan. Ok? Intimacy pa vle di konsa fò w gen sèks fizikman ansanm avèk moun nan, men yon koneksyon ki vrèman emotionally, bon, in better word, li emotionally, yeah. I don't know how you say that in Creole, guys, but bear with me. It's like ou gen yon koneksyon emosyonèl avèk li. Emotionally, ki vle di konsa ke, e li pi fò toujou lè w gen yon koneksyon ki mantalman avèk moun nan, ki vle di kounye a la, li vin tèlman gen yon fòs sou ou, koneksyon fizik la pa tèlman enpòtan pase sa. Paske kounye a la, w ap panse kòman moun nan te leve maten an, sa l te manje, kòman jounen l pase. Share live la, guys. So intimacy, it's very deep, li fò anpil. Ann nou kontinye. Share the live. Intimacy also vle di konsa ke, pa egzanp, mwen vle, moun nan ap pale avè mwen, mwen vle l reyisi. Moun nan ap pale avè mwen, mwen vle byen pou li. E tout sa ki kapab vyen bonè avèk lavi moun nan, ki kapab ba li bonè, se sa m vle pou li, intimacy. Ou vle li reyisi, ou vle l succeed. Lè w renmen yon moun, intimacy, it's deep. Ok? Trust is the first one. Second one was commitment. Third one was intimacy. Ok? Katriyèm nan, respect. Respè. Ok? Katriyèm nan, respè. Respekte moun nan. Kisa respè ye? When you respect the person, pou respekte yon moun, dabò fò w renmen l. Paske pou nou menm fi, renmen se renmen, men pou gason, renmen pou gason se respè. Ok? Kisa k renmen pou yon gason? Se respekte tèt ou. Kisa k renmen pou yon fi? Se di fi a kòman ke l bèl, Se fè fi a santi ke se li menm sèlman w wè sou tè a, se li menm ki pi bèl nan zye w. Like, ou pa gen lòt moun ki ka pran atansyon nan nivo sa eksepte fi sa k devan w lan. Ok? Thank you guys. Mèsi pou love la. Pataje. Mwen salye nou tout. Pataje. Respè vle di lè w respekte tèt ou, w ap aprann tou pou respekte moun ke w avè l la. E se pa yon bagay ki fasil non, guys. Li se yon mo ki di vrèman lejèman. It's a word that is said easily, lightly, but respect, lè w respekte tèt ou, gen yon jan pou ye. Yon moun ki envesti tan l, k ap pati, k ap soti avè w, mennen w nan movie, mennen w nan dinè. Nou poko menm, nou poko ka di ke, nou poko marye non, n ap dating. Paske nan etap ameriken, gon bagay ki rele dating. Kote ke ou soti, moun nan mennen w nan movie, nou chita nan restoran pou nou pale. M te konn fè sa anpil, m toujou fè l a mari m, men nan epòk lè nou te fèk ap pale, n ap dating, nou te fè sa anpil. E se youn nan bagay ki vrèman vin bati yon intimacy ki vrèman fò. Ok? So, pou nou kontinye, right? Respect. Respekte moun nan. Respekte moun nan, sa pral vin fè moun nan santi ke ou renmen l. Paske ou panse avè l, ou pa vle anyen ke ou kapab fè, ki pral fè l feel some type of way kote ke li pral hurt. Ok? Ou pa vle blese l. W ap aprann pou konn ki sa k fè l byen, ki sa k pa fè l byen, ki sa k fè l mal. Ok? Respekte moun nan vle di tou, lè w nan lari avè l, gon jan pou pale avè l, gon jan pou akeyi l. Ok? Respekte yon moun vle di ke ou gen yon sans de obeyisan. Lè moun nan di w cheri, men sa m renmen, men sa m pa renmen, ou menm tou ou di l men sa w renmen, men sa ou pa renmen, li tou prè a aprann. Li pa fasil non nan kòmansman, men li tou prè a aprann pou li kapab please you. Ok? Paske lè ou renmen yon moun, when you love someone, you are willing to do whatever it takes to make that person happy. Lè w renmen yon moun, w ap chache fè tout sa ki posib pou kapab fè kè moun nan kontan. Ok? Se sa respè ye. Epi, pyès ki pi enpòtan, mèsi pou love la, pataje l, pataje l nan gwoup, guys. Gen yon moun k ap aprann, k ap jwenn li. Pataje paj la, like paj la, follow paj la, ok guys? E yon lòt pati ki fò ankò, ki se pyès ki pi, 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 the most important and valuable thing, object, bagay ke ou kapab itilize nan maryaj ou, nan fwaye ou, nan relasyon frè avèk sè, paran, like, kèlkeswa relasyon li a, li pa nesesèman fi ak gason. Kominikasyon. Ok, so the first one was trust, second one was commitment, third one was intimacy, ok? Fourth one was respect, and then fifth one, senkyèm nan, se kominikasyon, communication. Kominikasyon. Kisa kominikasyon ye? W ap kominike. Jan mwen avè w la n ap pale. W ap tande m, w ap aprann. Ou jwenn yon bagay ke m ap ofri w. Ou itilize l in the best of your ability. Ou itilize l fason ke ou kapab. Ok? Kominikasyon. Mwen leve, mwen leve e mwen gen pou m soti. Pa egzanp, mari mwen se yon businessman. He's a trucker. Ok? He's, most of the time, li pa la, li travel and this and that. Ok? Dèske m konnen ke l pa la, fò mwen bati yon kominikasyon ansanm avèk li. Kominikasyon ki sa li ye? Good morning, baby. How was your night? Pa gen yon lè m leve, mari m pa bò kote m, pou m pa voye yon tèks pou li, pou m pa di l good morning. Ni nan kòmansman relasyon an, ni lè w antre nan maryaj la, e ou kontinye ansanm avèk li. Se yon bagay ke mwen menm m genyen li, li vini pou mwen natirèlman. Ni menm avèk zanmi fi. Hey baby, you back? Hi my love. Men King nan anba live la. N ap byen pase la wi cheri, share live la my love. Men King nan la, Robinson. Yeah. E pou m kapab reponn mwen. Yeah. Li te vini trè fasil pou mwen menm, kote ke menm avèk zanmi fi, menm avèk fanmi, menm avèk moun ke m konnen, m toujou di good morning. M toujou di good morning. Paske kisa good morning nan ye? Good morning nan, bonjou a, kisa l vle di pou ou menm? Kisa l vle di pou mwen menm? Kisa l vle di pou yon lòt moun? Pataje live la. Yes, my love. Thank you, baby. Mari mwen. Hey, Sylvia, Sylvana, Julien. Hi, baby. Mèsi, chéri. Pataje live la, my love. Yeah, kisa l vle di pou mwen menm? Depi moun nan di m bonjou, ki vle di moun nan ap panse avè m. Moun nan tèlman wè m tèlman chè pou li, mwen tèlman expensive, mwen tèlman valuable, mwen tèlman yon pyès ki vrèman chè, kankou yo di a la fanm chè, m tèlman chè pou li, li panse avè m. Gason sa tèlman chè pou mwen, mwen panse avèk li. Zanmi sa tèlman chè pou mwen, mwen panse avèk li pou m di l bonjou. Paske yo di w lè ke ou kyè pou yon moun, ou fè tan pou li. Ou envèsti tan w pou li. Ou pa janm twò bizi. Kominikasyon an, se sa li ye. Mari m pa la, mwen text li, "Good morning, baby." Si m ap soti, "Chéri, I'm stepping out. M pral tèl kote, m pral nan Walmart, m pral achte tèl bagay, m pral fè zong, m pral fè cheve m." Kominikasyon. A good relationship is built on communication. Yon bon relasyon bati nan bon kominikasyon. Kisa k kominikasyon? Mwen pale, w ap tande m, w ap aprann sa m renmen, w ap aprann sa m pa renmen. Ok? Tout moun aprann nan diferan level, nan diferan etap. Mari mwen te gon epòk, timoun yo konn ap fè m pale toutan. "Berline, pa okipe timoun yo, Queen. Timoun yo," ou konnen timoun, ou konnen, jèn. "M pa vle w pale, cheri, m vle kenbe w pou rete jèn, pou rete pale anpil la ap kreye strès." Li pa fasil lè w gen yon sa k rele abitid. So kounye a kisa m fè? Li te pran m tan. Li pale avè mwen. M di, "Wow, man." M di, "Yeah." M di, "Okay, baby, I'm gonna try." Li pa fasil, paske Queen nan pale anpil. Men, mwen try pou m pa pale avè yo anpil. Kounye a, li di m, "Men cheri, bon." Li di m, "Baby, pou m kapab ba w yon èd, yon sipò, men sa m vle w fè." Mèsi pou love la, guys, pataje. Mwen vle ke lè timoun yo ap fè w pale, rele m. Men konklizyon an, wi. Depi y ap fè w pale, rele m. Paske w wè mari mwen, Robinson, li se yon king nan tout sans. Depi l di krik, mesye dam yo gentan konprann sa l vle di. Li vrèman, vrèman cool avèk timoun yo. A menm moman, li vrèman sevè tou. Depi l pale avèk yo, yo konprann. So, sa vin ede mwen. Mwen jwenn yon solisyon, menm lè li difisil pou m pa pale a, men li di m, "Cheri, depi w rive w pa kapab vre, rele m, paske m pa vle w pale anpil." E vrèman vre, depi m rele l, li pick up telefòn nan, rele yo, "What's going on?" Da, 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 yo fè ti pale, epi lapè. Epi, Queen nan ap rete jèn. Ou konprann? So, kominikasyon. Kominikasyon enpòtan. So, l pa vle m pale, mwen menm, mwen fè tout kapasite m, efò mwen pou m jwenn yon solisyon k travay pou mwen. Hey, my love. Hey, se vre, cocotte. How are you, boo? Yes. Pataje live la, my love. So, sa k pase, mwen jwenn yon relasyon, mwen jwenn yon, sorry, mwen jwenn yon, ou detounen m, wi, my love. Se vre. Mwen jwenn yon bagay, yon step ki kapab ede m pou m pa pale avèk yo, paske mari mwen pale avèk mwen. Nou, kominikasyon, se sa k ede pou kapab jwenn yon solisyon, kèlkeswa pwoblèm. So, kominikasyon enpòtan. M sonje ke lè mwen ak mari m ap dating, li di m tout sa l renmen e tout sa l pa renmen. Mwen menm tou, mwen di l tout sa m renmen e tout sa m pa renmen. Pataje live la, guys, gen yon moun k ap bezwen l, kwè m si w vle. Pataje l. Epi lè l di m men kisa l renmen, men kisa l pa renmen, mwen menm mwen di l men kisa m renmen, men kisa m pa renmen. Nou pran nòt, nou aprann. Mari mwen, depi lè nou ansanm, konklizyon ke nou fè ansanm ke tout kote m vle ale, m ta renmen l avè m. M pa santi mwen nan mwen menm lè l pa la. Li menm tou, tout kote l prale, m ta renmen l avè m. M pa santi m nan mwen menm, li pa santi l nan li menm lè m pa la. Ki vle di se kominikasyon ki bati yon bon relasyon. Lè l pa la tou, m gen dwa jwenn yon envitasyon. Premye bagay, sa pa vle di w timoun pou sa, guys. M konnen n ap viv nan yon tan kote ke yo rele independent woman, ou konprann, mwen fè sa m vle, lè m vle, m travay, m fè kòb, m this, m that. Wi, it's a beautiful thing to be independent, pou fè sa w vle, pou bagay. Men, lè w vle bati yon relasyon, you have to take it down a notch. Fò w ti jan kalme e pati mantalite ke m ka fè sa m vle. Paske yon relasyon, ou pa ka fè sa w vle vre, non. Paske, menm jan m pa ka fè sa m vle a, mari m Robinson pa ka fè sa l vle. Paske, king nan konnen gen bagay ke mwen p ap aksepte, m p ap allow them, m p ap sipòte yo, e li mwen menm tou, mwen li konnen Queen B gen kèlke bagay tou, mwen p ap aksepte, e mwen p ap allow them tou. E m p ap sipòte yo tou. Share the live, guys. So, kominikasyon enpòtan. Li konn di men sa l renmen, m konn di l men sa m renmen, epi nou kontinye. Ok? Nou kontinye. Thank you for the love, baby. Ah, King nan di m ap byen pase la, wi. L ap ban m lanmen, l ap clap, l ap bat bravo. Mèsi, cheri. Yeah, so communication is important, guys. Ok? So, pou nou fè yon ti rephrase, pou nou tounen sou sa m t ap di yo, te gen trust, te gen commitment, te gen intimacy, gen respect, gen communication. Kounye a la nou prale nan lòt etap la ki se empathy. Empathy, oh Lord, ki jan yo di empathy an? Ki jan yo di empathy an kreyòl? Empathy se kòmsi, ban m wè si m te kapab esplike l. Empathy vle di, ban m eseye esplike w li. Se kòmsi mwen rele hubby, mwen di, paske pa egzanp nou konnen ke mwen pèdi manman m jèn. Ok? Epi chak lè fèt manman rive, mwen yon ti jan down. Se lòm nou ye, ou konnen. Epi mwen rele hubby, mwen pa nan mwen menm, mwen vwa m, li gentan santi nan mwen menm, paske kominikasyon nou tèlman deep, li tèlman aprann ki moun Queen B ye, ki moun madanm li ye, li gentan santi ke m pa nan mwen menm, ok? Hey, hey Jean, Gilbert, kòman w ye? Li gentan santi ke m pa nan mwen menm. Share live la, my love. Hello, hello everyone, share the live, thank you. Thank you, oh my goodness. M gen yon bon ti kou moun k ap gade m la, wi. Mèsi anpil pou pasyans nou. Epi mèsi tou dèske nou la avèk mwen, epi n ap aprann tou. Mwen renmen sa paske m vle nou avanse ansanm avèk mwen. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Empathy? Ok, yes, love. M pa konn kòman w di. Se vre, m pa konn kòman w di l an kreyòl, non. Empathy, empathy, ok. An anglè, it's empathy. So, ok. So, yeah. Pou m ba yon egzanp, paske se nan yon egzanp m t ap antre. Kounye a la, lè li rele mwen, li gentan santi nan mwen menm ke mwen pa ok, paske li konnen m, li konn vwa m, li konn ki moun mwen ye, li konn fason m. Epi, li menm, gras a Dye, manman l la, manman l se manman m. Epi, but, li pa fè eksperyans lan pou pwòp tèt pa li, ou konprann? Men li gen empathy paske ke li pa pral di, oh, manman w mouri, but life goes on. No, that's not empathy. That's not empathy. Empathy se lè ke ou chwazi pou mete tèt ou nan plas moun nan. Ok, guys? Ou chwazi pou mete tèt ou nan plas moun nan, epi kounye a, ou di, wow, baby. I mean, mwen pa, I cannot imagine, m pa kab imajine kòman ke ou santi ou nan nivo ou santi ou la, men m kapab konprann doulè ou enpe. I'm here for you. Pale avèk mwen. Fè m, eksprime ou avèk mwen. Fè m, you know, vent to me. Like, di m tout sa k anndan ou, mwen la pou ou, pale avèk mwen. Li pa pral di konsa, ah, manman w mouri deja, moun nan deja entere, life goes on, m pa konn poukisa w tris la la. Pa gen, ou konprann? Non, that's not empathy. Empathy mean, Empathy basically mean ou mete tèt ou nan moun nan, epi tou ou di, "I'm here for you, talk to me. I may not know exactly what you're going through." M ka pa kab konprann egzakteman sa w ap travèse, men cheri, madanm mwen, fanm dous mwen, mwen la pou ou, my love. Pale a mari w. Epi kounye a m gen dwa di, "Ok baby, men kòman m santi m, men kòman m feel, men kòman m santi m." Epi li di, "Wow baby, wow baby, I'm sorry you're feeling that way, my love. I know it's hard for you." La, kounye a, li p ap di mwen, moun nan mouri depi dèzane, depi 2004, moun nan mouri, nou nan 2021, m pa konprann poukisa w pa ka move on. Non. That's cold. Li pa bon. Empathy mean, no, ou pa nan mwen menm, so, dèske ou pa nan mwen menm, li te ka chwazi pou li reyaji konsa, non. Li mete tèt li nan plas mwen, epi li di, "Ok cheri, menm lè m pa gen anyen, m pa gen yon mo pou m kapab di w pou m sipòte w nan moman sa, tristès la, men mwen, mwen la pou ou. I'm an open ears, mwen ka tande w, m ap koute w." Se sa empathy mean, ok? Being here without being judgmental, ok? Ou gen empathy, ok? Ou pa di, "Ah, move on," non, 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 non. Ok? Èske nou konprann mwen? Ban m yon ti thumbs up, ban m yon ti love pou nou di m si m ap byen pase, ou konprann? Paske, as you guys know, I'm doing my best. M ba nou kreyòl la, m ap lite ak kreyòl la. Ok, so, empathy, e sa empathy mean pou nou ka konprann. Ok, pou nou move on, equality. Oh my goodness. Kisa equality vle di? Thank you guys. Mwen wè nou, mwen wè nou. Share, share, share. Equality. Kisa equality vle di? Sa fò anpil, wi, nan relasyon, guys. Lè w ap fonde yon relasyon sou yon bon fondasyon, sou yon fondasyon solid. Equality vle di, ou se fi, m ka soti, ou pa ka soti. Equality. Good advice. Thank you, chérie, la belle, ou di. Mèsi pou kè a. Mèsi, Willa, Willia chérie, Jean-Marc, share live la. Equality. I love you guys so much. Seriously, I love you guys so, so much, man. Unbelievable. Equality vle di konsa ke, how do you, mezanmi, tann mwen. Equality? How do you say equality, guys, in Creole? Help me out. Equality? I don't know. Equality. Bravo. Thank you, my love. Equality. Jean Oh, Gilbert. Thank you. Mèsi pou bravo a, chérie. That mean m ap byen pase. Mèsi. We love you too. We love you, boo. We love you too, boo. Thank you, my king. Equality. Equality vle di equalite, m panse l te ka di sa, kote ke m pa ka di ke pou pa fè yon bagay epi mwen m ap fè l, li p ap bon. Relasyon p ap mache. Mari m pa ka di Berline m pa vle w ale nan bal pou kont ou. Epi, li menm pou l al nan bal pou kont li, li pa equality. Paske si nou chwazi pou nou fè yon vi, nou vle equalness, nou vle pou nou mete tèt nou ansanm pou nou bati yon fondasyon, which mean, sa pou li di m pa fè a, li menm li pa sipoze pou l fè l. Equality. Equality vle di ke, be, m ap swiv ou lontan, e gen kèlke bagay ke w ap fè, mwen pa konprann, mwen pa renmen. Men si w di m sa, a menm moman w ap di m pa fè l, men mwen menm, lè w di m pa fè l, m pa fè l. Men mwen menm, lè w fè yon bagay ki pa fè m byen, m di w pa fè l tou. Fò w kapab konprann pou pa fè l tou. Se sa equality vle di. Paske nou ap viv nan yon tan kote ke, nan tan lontan kote ke gason a fi, gen bagay gason an ka fè, kote ke li make it like a little bit lejèman pou gason an cheat sou madanm li, e nan tèm pou li, li ok pou li kapab cheat sou madanm li, oubyen pou gason an ka flirt avèk lòt fi, e men madanm nan, Li pa ka voye je. Non, respè ale tou le de bò. Equality vle di, mwen konn sa Robinson pa renmen, sa King Rap pa renmen, King Rap konnen sa Queen B pa renmen, li p ap fè li, mwen p ap fè li. Epi nou avanse men nan lamen ansanm. Se sa ki yon fondasyon solid. Ok? Se sa ki yon fondasyon solid. Kote ke, ok, tout bagay egal. Ok, ou, king mwen, ou. Mèsi, my love, egal. Mezanmi, m ap aprann kreyòl la tou an granmoun, wi, guys. Equality, tout bagay egal a egal, kòmsi egal, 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 ego. Equal, equality. So, ou pa vle m fè l, pa fè l. Ou di m, si m wè ke ou nan move chemen, m di w cheri, chemen sa, ou kapab gen pikan, gen sesi, sela, tande m. Paske vle non pa, ou se madanm mwen, ou se mari mwen, mwen vle wè byenfè w, mwen vle wè byennèt ou. Ok? Exactly. Epi, yon lòt bagay ankò, share the live, guys. Thank you, Willia. Share the live, guys. Yon lòt bagay ankò nan relasyon. Ban m kontinye gade pou nou. Ok, sa enpòtan wi, guys. N ap antre nan fiti. Kòmanse relasyon ou, start your relationship with purpose. Ok? Kòmanse relasyon ou avèk yon, oh boy, how do you say purpose? Oh my goodness. Yon vizyon, ok, a vision. Nou menm ki la ki konprann sa m ap di an anglè a, nou wè m pa ka di l an kreyòl, ekri l pou mwen, ok guys? Paske m bezwen èd nou tou. Queen nan bezwen èd nou tou. Nou vle m pale kreyòl avè nou, mwen renmen nou, m konn anpil nan nou, nou renmen lè m ap pale kreyòl la, so m ap ba nou kreyòl la, jan l tonbe, l tonbe. Men nou vle èd nou tou, ok guys? Ok, so, start your relationship with purpose. Start your relationship with purpose. Kòmanse relasyon ou avèk de rèv, de pwojè, ok? Mwen w ap vini, wi. May la ap mache, kreyòl la ap antre. Ki pwojè w, ki rèv ou, ki sa w vle reyalize? Tankou m sonje lè m te fèk rankontre King nan, rèv nou, nou te bezwen viv yon vi ki liks, yon vi ki omwen pasab ke kote nou te ye deja. Ou konprann? Kote ke nou p ap viv paycheck to paycheck. Ou konprann? Nou ap viv kote ke si l ta fè yon 2, 3 mwa travay, bil yo ka peye alèz. Se kòmsi de pwojè sa yo nou te bezwen genyen kote ke we will be fine. Ok? Share the live, guys. Oh, man. Nou fè m kontan jodi a. Nou vrèman mete yon souri nan lèv mwen, guys. Thank you so much for being here. Mèsi anpil dèske nou la ansanm avèk mwen. Nou kenbe an fòm, nou kenbe solid. Ok? Start your relationship with purpose. Ki rèv ou, ki sa w vle? Ki sa n ap pale de anndan, kòmsi lè w gentan fin nan relasyon kounye a, lè w vin chita avèk mari w, ou vin chita avèk madanm ou, ou vin chita avèk mennaj la, kounye a la, fiyanse ou, kounye a la, oubyen menm yon amitye zanmi, mwen byen avèk kèlkeswa moun nan, epi m ap di konsa, ah, mwen menm, mwen renmen ke lè yon moun gen yon bagay avèk mwen, li eksprime li, li di m ke si l pa renmen yon bagay, li di m li pa renmen li, epi mwen m ap travay. Relasyon se nan tout sans, guys. Kèlkeswa te madanm a mouche, kèlkeswa se te de zanmi fi, kèlkeswa se te de zanmi gason, relasyon vin nan tout etap, nan tout sans. Li vin, relasyon an jeneral, se pa sèlman fi a gason, ok? Kenbe sa nan lespri nou tou. Ou pale trè byen. Thank you, Gilbert. Thank you. Jean Chavens Gilbert, thank you. Yeah, so start your relationship with purpose. Ki rèv ou, ki sa w ta vle, ki sa w renmen, et cetera, ok? Kominikasyon solve conflict. Lè w kominike ansanm avèk moun nan ke ou byen avèk la, relasyon fwaye w, fiyanse w, kèlkeswa relasyon ke l ye a, li vin solve conflict, which mean, pou m byen di, kankou wè matematik se toujou yon pwoblèm li ye, fò solve li. Ou vin, mezanmi, ou konnen kounye a, guys, antan m ap pale anglè, m ap li la, m vin wè gen anpil mo m pa ka sonje kòman ou di l an kreyòl. Lè m di nou kreyòl mwen limite a, nou konn se blag. So, let me see, okay. Dezagreman, and that's what I think conflict mean. Lè w gon ti mank konprann, ok? So, lè w kominike, ou kapab ranje sa ansanm avèk lòt. Kòmsi, ah, baby, n ap pran egzanp jeneral. Ah, baby, depi w leve se Facebook la w pran. M pa renmen sa. M ta renmen lè w leve fè yon ti kafe pou mwen. On egzanp m ap ba nou, wi. Oubyen m ta renmen lè w leve fè yon ti ze fri pou mwen. Ah, ok, baby. Epi, 2, 3 jou, ou di l ok, epi ou pa fè l vre, ou kontinye. Pa gen kominikasyon, paske si w t ap tande l, m wè n ap ri, paske si w t ap tande l vrèman, lè li di w sa, dèske ou vle relasyon an mache, dèske ou vle relasyon an pwolonje pou l rive nan yon nivo maryaj, kote ke pou nou kapab gen dèzane kè kontan, jwa, bagay sa yo, kounye a la, w ap di, ok, baby, I got you, mwen konprann ou, baby, pa gen pwoblèm. Dèske, paske, ou wè relasyon se yon bagay ke ki tèlman fasil a kraze, si ke ou pa envesti tan ou vrèman vre. Basically, nan kèlkeswa relasyon, depi pa gen kominikasyon, pa gen relasyon. Dabò, pwen ba. Yon bon relasyon batize, li fonde. Li fonde sou kominikasyon. Dabò, avèk kominikasyon, tout bagay posib. Èske nou tande m, guys? M ap redi l ankò. Avèk kominikasyon, tout bagay posib. Egzanp sa bon, wi. Obi tèlman konnen mwen renmen Facebook. Egzanp sa bon. Tèlman l funny. So, gade. Kominikasyon bati, I mean, yon bon relasyon bati sou kominikasyon. Bon kominikasyon. Kankou pa egzanp, nou menm fi nou konnen nou renmen pale anpil. Mari a konnen ke madanm mwen renmen pale anpil. Ok? Kisa l pral fè? Se la kominikasyon an vini. Oh, here we go again. Sa se gason an, wi. Oh, here we go again. Madanm nan ap pale nan tèt li. Pou kapab gen bon kominikasyon, gen gason ki di, ok, ok, baby, I got it, I got it. But yo p ap tande sa fi a ap di. Tande m byen. Yon egzanp. I got it, I got it. Yo p ap tande. Yo just bezwen fi a silans. Men, pa gen yon bon rezilta vrèman pou fi a silans ou just di ok, ok. Premye bagay w ap fè, w ap di, baby, babe, I understand what you're saying. Baby, mwen konprann sa w ap di a. I got you, my love. I'm working on it, baby. M ap travay sou sa, cheri, pou m ranje pwoblèm nan. Epi, w ap wè fi a rete. Ou konnen fi, yon senp ti, yon sèl bagay nou bezwen nan men mari nou, zanmi nou, fanmi nou. Acknowledge ke ou konprann mwen e w ap tande m. Se sa sèlman, wi. Fè m konnen ke w ap tande m, gason an tou. Gason an pa mande anpil. Mari mwen konn pale avè mwen, Berline, Queen B, tèl bagay, tèl bagay. Ok, baby. I got you, my love. Ok, chéri. M konprann ou, papi. I'm human. I understand I make mistake. Men m ap travay sou sa pou m chanje sa. Se sa sèlman, wi. Ou wè, depi w di kèlkeswa moun ke w avè l la, de twa mo sa ou di m nan la, gade, si l te wo, l ap desann byen ba. Paske, premyèman, ou acknowledge ke sa l ap di a, li valab, li gen, ou ba l valè, ou konprann? Premyèman. Dezyèmman, ou fè l konnen ke mwen pa, mwen human, mwen fè erè. Mwen aprann ke mwen antò. Mwen aprann ke gen chanjman fò m fè. Epi guess what? Relasyon ap mache. Paske ou gentan fè moun nan santi, ni nan bò fi a, ni nan bò gason an, I'm listening, m ap tande w, m ap kominike avè w. Kè kontan se pou mwen. Byennèt, happiness ou se pou mwen. Bonè ou se pou mwen. So yes, cheri. Li pa fasil, men m ap travay sou sa. Kankou mwen renmen Facebook, nou ka wè sa. Mwen vle itilize Facebook la sou yon platfòm pozitif, swa bèl. Mari m pa yon moun ki vrèman moun Facebook vrèman, men dèske li renmen mwen, li sipòte m avèk Facebook. Men a menm moman, nan tout bagay genyen boundary. Ok? Nan tout bagay genyen boundary. Ok? Boundary basically mean nan tout sa w ap fè gen yon limit. A menm moman m renmen Facebook, gen de bagay ke mwen p ap fè. Paske m konnen yo p ap fè l byen. E mari m se management, m ap di nou dirèkteman, mari mwen, nan moman sa ke m ap pale a, jou ke m tounen back sou Facebook la, li di m, you know what, m te manager, m te management ou nan yon sans de madanm a mouche, kounye a mwen se management ou sou Facebook. M ap manage, m ap veye pou ou, m ap ede w, m ap sipòte w, m ap di w kote ke ou kapab, sa w ka fè ki kapab ede w reyisi. Paske Facebook la, nou tout konnen Facebook la, li kapab fè w, li kapab kraze w tou. Ok? Li kapab fè w, li kapab kraze w tou. Ki vle di, si w pa gen yon moun dèyè do w, mari mwen se li menm ki the backstage of Queen Bee. Si w pa gen yon moun dèyè do w pou ki ap veye pou ou, pou ki ap ba w de ide, lè w kwochi pou ki di w drese w, sa pa vle di w timoun pou sa. Management, kèlkeswa relasyon ou genyen, guys, tande m byen, pataje live la. Depi w pa gen yon moun ki kanpe dèyè w, ki bezwen byennèt ou, byen fè w, w ap tonbe. Ou wè yon pitit, li bezwen manman l kanpe dèyè l. Pa egzanp, pitit mwen yo, yo bezwen m kanpe dèyè yo kòm yon backstage. Yo bezwen papa yo, Robinson, kanpe dèyè yo kòm yon backstage pou yo reyisi. Depi yo ta yon ti jan kwochi, nou ede yo drese. E kòman nou kapab fè sa? Ankò yon fwa, kominikasyon, communication. Se vwala, se la mwen di nou ke communication is the key of solving any issues. Kèlkeswa pwoblèm ou panse ou kapab genyen, se kominikasyon ki kapab ede ou ranje pwoblèm nan. Ok? Ban m yon ti love, ban m yon ti love. M santi m ap byen pase la wi, guys. Èske nou avè m? Ban m yon ti thumbs up pou m kapab santi ke nou avè mwen. Pataje live la, share live la. Yon sè, yon frè, yon fanmi, yon zanmi ap aprann, ok? Pataje l, guys. Thank you everyone that's coming up. Kèlkeswa w ap gade l deyò, kèlkeswa w ap gade l anndan, anpil love pou nou tout. Thank you pou love la, guys. Thank you pou thumbs up la. M wè nou avè m. Ok? Ok, so communication solve conflict. So se sa l ye. Kominikasyon kapab ede ou pou kapab reyisi nan ti pale anpil yo, pou kapab reyisi nan lòt bagay yo, kòmsi se kominikasyon ki tout bagay nan relasyon. Se li menm ki fondasyon, se li menm ki number one. Paske depi w kominike, w ap aprann gen love, depi w kominike, w ap aprann gen respè, depi w kominike, w ap aprann gen trust, depi w kominike, ki vle di ke, an jeneral, kominikasyon se li menm ki top, number one, number one, top of the list. Malgre yo mete trust sa ki number one nan, men kisa ki bati trust? Kominikasyon. Bingo. Kisa ki bati intimacy? Kominikasyon. Kisa ki bati respè? Kominikasyon. Kisa ki bati empathy? Kominikasyon. Kisa ki bati equality? Kominikasyon. Ok, nou avè m wi. Elèv mwen ap pran bèl nòt wi la. Mwen renmen sa. Ap pran bèl nòt. Ban m yon ti thumbs up, ban mwen, ban mwen, fò m wè nou la avè m. Ok? Kounya la n ap move on. N ap move on. Ok, n ap move on. Yon lòt ti bagay ki ede relasyon fonde sou yon fondasyon solid. Kisa ke li ye? Thank you for the love, guys. Thank you for the thumbs up. Kisa ke li ye? Make time for couples activities. Èske nou avè m? Fè de tan pou relasyon kòm yon koup. Fè ti soti, pati al nan restoran, manje ansanm, al nan ti movie. Si nou al legliz, nou gen dwa al legliz ansanm. Si n ap gade yon movie, nou gen dwa gade movie ansanm. Kòmsi gen de bagay, menm lè w pa renmen yo kòm endividyèlman, men akoz ou se yon koup, ou aprann pou sipòte your other half, lòt moun nan ke w avè l la, epi a menm lè a, relasyon ap byen mache. Ok? Make time for couples activities. Kreye de tan. Menm jan lè w gen pitit ou, ou kreye tan pou li. Kankou pitit fi m nan, sa ki nan high school, Aveline. How was your day? How was school? Did you have homework today? How was your class? How did you do on the test and the exam? Ti bagay sa yo, kominikasyon. Kominikasyon, tout bagay kominikasyon. Ki sa w renmen, Berline? Sa w ta renmen fè pou fèt ou? Ki kote w ta vle ale? Sòt aktivite, ou kreye de aktivite. Li pa nesesèman. Epi tou, ou konn yon bagay ki enpòtan tou nan relasyon, guys, m ap di nou sa. Espesyalman lè w anndan yon maryaj. Ok? Menm yon zanmitay. Gen de ti tan, ou gen dwa text, men gen de tan tou pran telefòn nan, rele moun nan. Paske gen de pawòl ki p ap di nan text, men lè w nan zòrèy a zòrèy a moun nan, k ap pale, ki vle di konvèsasyon an, ou vin gen yon deeper connection, ou vin gen yon relasyon, ou vin gen yon koneksyon ki pi fò lè w kominike, lè w chita pou pale, lè w chita pou pale ansanm avèk moun nan, ok? Activities. Go to the park, al mache, al nan plaj, kreye aktivite ansanm kòm yon koup. Ok? Zanmi w tou. Si w gen yon zanmi fi, gen de lè, ou konprann? Like, lè m di w relasyon, se nan tout, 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 tout relasyon. Ok? Epi pou nou kontinye, m pral fini talè, wi guys, paske m avè nou yon bon ti moman la. E carve your own space. Ok. Men yon lòt bon bagay ankò. Carving, kòman di sa? Ok. Li also, li vrèman enpòtan tou pou gen ti espas pou tèt ou tou. Paske, m pa bezwen konnen how much you love someone, how much ou santi ou pa ka viv san moun nan, men gen de moman tou, gen de moman tou, li enpòtan pou kreye de ti tan pou pwòp tèt pa w. Nou tande m byen, wi? Gen de moman tou pou kreye ti tan pou pwòp tèt pa w. M pral pamper myself, m pral fè zong mwen. Mari m pa bezwen la. Men si l vle akonpanye m tou, à votre plaisir. Ok? M pral nan mall la, m pral shopping. Mari m pa bezwen la tou. Se ti tan pa m. Men si l vle akonpanye mwen, à votre plaisir. E l p ap gen pwoblèm tou. Si m di, baby, m pral nan mall la, wi cheri. I don't really have friends kòmsi moun ke mwen moute desann nan Orlando, but I'm gonna take the kids to go to the mall. Okay, baby, go ahead. It's my me time. It's my me time with my kids. It's my me time with a friend. Like, so me time nan enpòtan tou. Pa egzanp, m gen de movie m konn ap gade nan Netflix. Se me time yo ye. Se ti tan pa m pou m gade ti movie m. Hubby konn rele mwen, "Hey baby, what you doing?" Li gen dwa sou pale. Don't get me wrong. Li gen dwa sou pale. Epi m di, "Hey babe, m ap gade yon movie la, wi cheri." Oh, ok. Ah, epi de ti pye m te gentan anlè la, pou m pale a madanm mwen. M di, ok cheri, ban mwen yon inèdtan, movie a prèske fini. Sa pa vle di w selfish pou sa. Paske, pa bliye, fò nou balanse bagay yo. Balanse, balanse, balanse. Relasyon, se pa yon bagay ki fasil, men avèk kominikasyon. Because sometimes you also have to be selfless, but gen de moman tou you also have to create me time. M pa rele yo selfish, non? Mwen rele yo me time. So, lè ke mwen rele li, m ap gade yon movie nan laptop la, ou konprann? Epi, li di mwen, oh, li di, oh, ok, baby. M di, yeah, babe, movie a vrèman enteresan, cheri. M ap rele ou, ban mwen, premyèman, m bezwen make sure ke li pa yon bagay ijan, paske a menm moman tou fò be mindful, paske moun nan espesyalman li pa la, li kapab yon ijans. Premyèman, m di, baby, ou bezwen mwen ijan, cheri? No, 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 m just ap check ou, my love. M ben, ok, baby. M ap gade yon movie la, ban m inèdtan, kou l fini m ap rele w. Guess what? Se sa kominikasyon an ye. Equality. Tout sa yo ladan, kounye a l ap di mwen, oh, ok, babe, anben pa gen pwoblèm, my love. Men a menm moman, fò m ba nou verite a tou. Gen de nivo moun nan rele w, ou menm ki konn mari w, ki konn madanm ou, li pa kon pwoblèm tou pou met movie a sou pòz tou. Paske pa bliye gon bagay ki rele balans, balanse bagay yo. Se ou menm pou ki konnen when to do it, when not to. Paske gen de moman mari m rele m tou, si m ap gade movie a, m garanti w m ap mete l sou pòz pou m pale a mari m. So it's very, like, so e sa k fè m di w chak relasyon se ou menm ki ka bati relasyon nan fason jan w vle a. Ok? Paske sa k travay pou youn, li gen dwa pa travay pou yon lòt. E m ap di, m ap redi ankò, yon bon relasyon ki bati sou wòch solid, kominikasyon. Pwojè, kisa m vle, sa m vle atann, sa m vle sesi, kisa m vle. Ban m wè sa King nan di la. Mwen pral gen me time kounye a. Hey, bon, wè sa m te di nou, wè? L ap pran nòt tou, wi, King nan. Wè, ebyen, bon, wè, m pa t ko menm li sa l ekri anba tèks la, guess what? Mwen te di l tou. Baby, antanke mwen di me time nan, pa bliye ke mwen also di, I also said, si li depan de vwa w, li depan de jan santiman w, jan w santi w, a menm moman tou m ap mete Netflix la sou pòz, epi m al pran me time mwen an later. Konnen fò m fè nou ri, guys. Epi m al pran me time mwen an later. So li depan. Paske pa bliye lanmou tou se sakrifis. Fò m fè nou ri. Lanmou tou se sakrifis. Lanmou tou se konpreyans. Lanmou tou se bliye tèt mwen epi mete moun nan premye. Hello, my queen T chérie, comedy queen. How you doing, my love? Pataje live la chérie pou nou, my love. Sa se number one Haitian comedy queen nan la, wi, Queen T. Bon bagay, chérie. Much love. Yeah, so, pou m tounen back. A menm moman, yes. Pataje live la, guys. A menm moman tou, gen de jan moun nan rele w vwa li, the sound, jan ke li reponn ou, ou di non, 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 ah, m pa ka jwe a sa, papa. Paske gen de nivo moun nan rele w, papa, li depi l di w l bezwen w, chéri, pòz. M ap vini, m ap tounen sou Netflix lan, epi kounye a w ba l ti tan an tou. Paske se sa li, ki vle di ke fò w balanse l. Gon bagay yo rele intuition, gon bagay ke ou fèt avè l, Bondye ba ou l. Kote ke ou santi nan ou menm ke non, moun nan bezwen m, prezans mwen enpòtan nan moman sa, ban m mete iPad la la, ban m mete Facebook la, ban m mete tout sa ke m t ap fè la pou m bay mari m, pou m bay madanm mwen tan m. Ok, guys? Oh, man. Thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you so, so much. Ok? Carve your own space, se sa l vle di. Me time. Men yon lòt bagay ankò pou nou kapab kanpe la. Dènye pati a. Show attention. Bay madanm ou, bay mari w atansyon. Ba li apresyasyon. Fè l santi ke ou apresye l. Yon zanmi, menm yon zanmi, menm pitit ou, tout moun bezwen l nan tout relasyon. Fè moun nan santi ke ou apresye l. Prezans li enpòtan, ou bezwen l. Ok? Show attention. Mwen met yon bèl rad sou mwen, m ap vire devan king nan, w konprann? Men lajè dada a, m ap vire. M bezwen, mwen vle nan mwen menm, m ap tann pou king nan di, "Ooh, baby, you look so good. Ooh, my wife is hot." Attention. Se sa yon fi ap chache. Gason an tou. Gason an bezwen l tou, medam. Se pa sèlman pou fi a. Gason an bezwen l tou. Mari m mete yon bèl abiman, bagay sa yo. Wouch! Mari m gen de moman l konn fin benyen, li rele m nan telefòn, FaceTime. M ap pa, bon, an nou di maten an la. E te yè oubyen maten an, baby? M ap pale avè l nan telefòn. M ap gade bouch tèt, m ap gade bouch mari m, man. M ap gade figi l fre. M di, "Ooh, baby." Se sa k atansyon an, moun nan, paske ou te gen dwa gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 10 an, 20 an nan yon maryaj, pa kite atansyon, apresyasyon pèdi nan yon relasyon. Fò w toujou bay moun nan, fè moun nan santi, share live la, guys, li enpòtan, fò l rive. Li enpòtan pou fè moun nan santi ke ou apresye l, ou renmen l. Chalè lanmou an toujou la. Ou konprann, l ap pale avè m nan telefòn, guys, m pa kache di nou. M di, wouch, baby. Li gon mòd li toujou ap niche tèt bouch li. M di, ooh, baby. Ban m pwoblèm la, wi, man. You look so damn good. Look at them lips. Ou konprann? Bouch la, bouch la woz, bouch an, ti tèt bouch anba l la woz. Yum, yum, yum. Kounye a, li di, ah, baby, stop it. Ala ou menm sa. Li di, what do you want? Ou konnen konn ap bay blag. Kisa w vle? M di, come on, my love. Ou konnen fò madanm ou. Hey, baby girl. Magdala, chérie, kòman w ye? Mwen renmen wè nou menm. Ou menm ak mari w. Mèsi, chérie. Thank you so much. Pataje live la, chérie. Positive live, educational live, ki kapab ede de koup, kèlkeswa relasyon ke l ye a, konprann, pou yo avanse, pou yo rete solid, pou yo rete ansanm pou lavi. Sa se etap ke moun nan kapab pran pou avanse. Mèsi anpil. Share live la, guys. Thank you, love Mita, chérie. Mèsi, my love. Kòman w ye, boubou? Nou pa wè lontan. Pataje live la, chérie. So, wi, pou m tounen. King nan, king nan, oh. King nan. Di, damn, baby. Epi, pou yon rezon kèlkonk, li fè espre, li parèt bouch li devan kamera konsa. M di, woy, mouri, mouri, mouri frèt. M gentan fè vizyon m ap bo mari m, wi, guys. M pa kache di nou, non. Gentan fè vizyon m ap bo king nan, wi, an granmoun, wi. So, yes. Complimenting. W ap konplimante koup la. W ap konplimante spouse ou, w ap konplimante patnè w, ou fè l santi ke atansyon, ba l atansyon, ou konprann? You give them attention. Apresyasyon. M gen dwa leve, m gen dwa leve maten an, gade, m fè manje, mari m pa di m anyen, m gen dwa just di, tankou pa egzanp, lè l te vini an, m fè, m ale nan store, m achte yon pakèt pwason, guys, paske m konnen mari m renmen pwason, l renmen legim. M achte yon pakèt bann pwason, san l pa di, paske mari m, li mete mwen nan yon mouvman kote ke mwen free. Li pa pe jije m pou m fè de bagay. Kòmsi lè m pran initiative pou m fè yon bagay, mwen fè l a tout lanmou, a tout mwen menm. M achte, maybe m te achte 60 or 70 dollar fish. M al nan pwason place la, la nan John Young la, nan Orlando a la. M achte yon pakèt pwason. Mwen, depi 3 jou davans, mwen netwaye pwason yo, mete blende bon epis, mete bagay. Kòmsi mwen pran tan m. Se sa k rele apresyasyon. Paske imajine moun nan pa la toutan, so lè l vini, ou fè l santi ke ou apresye l. Ma ou al travay, ou fè yon bon ji pou li, ou prepare yon bagay sou tab la pou li. Se sa k rele apresyasyon. Mari a li menm, ou nan lari, avan ke ou antre, ou pa bezwen tann se lè fèt madanm ou, se lè Valentine, se lè san atann, ou pote yon ti flè pou li. Medam yo, menm lè nou pa renmen flè, mari nou konn sa nou renmen. Tankou mwen menm, mwen renmen grapes, mwen renmen rezen vè yo. Mari m konnen m renmen pineapple, anana. L ap achte, l ap zoranj, l ap, kòmsi gen de ti bagay lè moun nan aprann ou. Pataje live la, mèsi guys, thank you so much for the love. Pataje l nan gwoup, gen yon moun k ap jwenn e k ap aprann yon bagay. Pou m tounen sou sa. Li konn sa m renmen, l ap achte li pou l pote pou madanm ni. Mwen menm tou, m konn sa king nan renmen, m konnen l ap vini, m fè yon bèl, bèl bagay, bagay pwason pou li. Lè l vini, n al fè 2 semèn nan vacation home nou an la. Li jwenn manje. Nou pa bezwen al nan restoran toutan, toutan. Pwason yo la, n ap byen pase. Gade, elas. So se ti sa, se, like, mwen menm mwen kwè nan sa. I truly believe in that, guys. Just saying I love you is not just, it's not enough. Sèlman pou just di moun nan, paske nou kapab wè mwen renmen eksprime m anpil sou Face la, espesyalman when it comes to, m gen anpil love nan mwen menm. Sa se yon bagay tout moun ki konnen Queen B, nou wè l, nou santi l. M gen anpil chalè, anpil love. Youn nan bagay ke mwen vrèman, pou m pa bliye mind of thought, sa m pral di a, I love to express, mwen renmen eksprime m. E I cannot help it. Se love li ye. So, action without, your words without action is dead. Se sèlman lafwa. Ou pran lafwa, ou fè la, kankou ou di, oh, Bondye, m bezwen travay, mwen bezwen travay. Mwen, ou pa janm fil aplikasyon, ou pa janm mete rad sou ou pou al wè kote gen travay, ou pa janm al nan website la, nan, pou pran chans ou. So, se aksyon, ou bezwen travay, men ki aksyon ke ou fè pou demontre Bondye ke pou bon travay? Ou bezwen fè kòb, men ki aksyon pou fè pou mete ou deyò pou al fè lajan? Si se lekòl ou prale pou aprann yon metye, action. So, mwen menm, pou m tounen sou baz konvèsasyon tit la, if you tell me you love me, your action also have to support it. Aksyon sipoze sipòte mo ke w ap di dèyè l la. Mari m di l, kankou cheve nou te wè nan tèt mwen an, the gold and black. Mari m ki achte l pou mwen. Li wè ke madanm li, ou konprann mwen, madanm li renmen ti cheve yo. Epi sa k pi bèl la, li konnen madanm li renmen cheve ki long, wè. Li, pou l fè m plezi, se sa k aksyon. I love my wife. M ap etidye l, m ap wè sa l renmen, sa l pa renmen. Epi pou m please li, mari a tou. M konnen mari m men sa l renmen, men sa l pa renmen. Pou m please li, se sa love la ye. Love la, li gen yon aksyon dèyè l. M pa kab chak jou m ap fè yon bagay pou m ap di I'm sorry. Gon lè tou, fò m aprann pou m pa kite, pou menm rive nan yon kondisyon pou m ap di m I'm sorry, paske m konnen king nan p ap renmen l, li konnen queen bee p ap renmen l, li p ap mete tèt li nan yon pozisyon pou l pral di baby I'm sorry, please forgive me. Gen de bagay, lè w renmen yon moun, ou aprann pou pa fè yo. Gen de bagay tou lè w renmen yon moun, ou aprann pou fè yo pou li. Se sa love ye nan tout relasyon. Pitit mwen, gen de bagay, Vanessa, nou kapab wè nan face la ki fèk sot pase fèt li. Li konnen ke li gen curfew, gen yon lè pou l antre, gen yon lè pou l soti. Dèske l renmen manman l, li konnen manman l vle pou l reyisi nan lavi, li konnen gen yon lè pou l antre. Li gen 22 an, pa twò lontan la nou wè sa. Gen yon lè pou l antre, gen yon, yes, I had them young, guys. Gen yon lè pou l antre, gen yon lè pou l soti. Si m di w curfew se a 11 è, si m wè l 11 è 10 ou poko lakay la, ou gen yon esplikasyon pou ban mwen. Si m pale avè w jodi, demen si Dye vle, 11 è 10 la become 11 è 30 lan, that mean ou pa renmen m vre paske ou pa vle obeyi m. Ou pa kyè de kòman m santi m. Ou pa respekte m, ki vle di ke se tout, se nan tout relasyon, guys. Thank you, sis Magdala chérie. Verite, sis. Mèsi, my love. Se nan tout bagay, nan tout relasyon ki genyen kominikasyon, ki genyen obeyisan, ki genyen respè, ki genyen, let me go back, ki genyen trust, ki genyen commitment, ki genyen intimacy, ki genyen respect, ki genyen kominikasyon, which is the top of the line, ki genyen empathy, ki genyen equality. Tout sa yo, yo jwe yon baz pou gen yon relasyon solid. Èske n avè m? Thank you so much, guys. M konnen ke jodi dimanch, nou gen anpil afè. Nou gen anpil a regle. Sitou m konnen demen lendi, gen moun ki pral travay, gen elèv lekòl, kolèj ki pral lekòl. Menm lè nou pa gen chans pou nou gade live sa kounye a, men ki sa k pral pase? Nou kapab gade l yon lòt lè. Yon moun k ap vini kapab aprann, si w pataje l. Yon moun, paske, ban m di nou, relasyon pa gen yon manual vrèman. Sa k travay pou Queen Bee kapab pa travay pou, pa egzanp, Magdala, pa egzanp, lòt moun k ap moute anba live yo la, Silvera, ki moun ankò, plizyè lòt moun, Mendy, li kapab pa travay pou moun sa yo. Ki vle di se ou k pou etidye relasyon w, pou wè ki sa k travay pou ou, ki sa k bon pou ou, ak ki sa k pa bon pou ou, ki sa k bon pou mari w, ki sa k bon pou madanm ou, ak ki sa k pa bon pou nou. Ok? So, mwen te pran yon ti tan pou m kapab pale ansanm avèk nou, pou mwen pataje de pawòl ki vrèman educational, ki kapab ede nou, ki etap nou kapab pran pou nou sove yon relasyon depi nan kòmansman pou jiskaske nou kapab reyisi. Kote ke moun sa kapab antere w, e ou menm ou kapab antere moun sa pou jiska lafen. Ok guys, se te yon plezi. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Ok? Ban m wè si m pa bliye anyen. M panse m touche tout bagay. Oh! Ah! Bon. M pral fè nou ri anvan m ale. Gen yon dènye bagay m bliye. Kwè gen timoun anba live sa la. Sex. Foreplay. Nan yon relasyon. Thank you. Thank you, King Rab. Nan yon relasyon, guys. Nan yon relasyon. Sèks la enpòtan. Men kwè m si w vle, nan 5 an, nan 10 an, nan 20 an, si relasyon pa bati sou kominikasyon, kote ke w ap rive nan yon tan, kote ke sèks la p ap vin tèlman enpòtan ankò, kounye a la w ap bezwen yon partnership, w ap bezwen yon moun pou grow old with, w ap bezwen yon moun pou kapab chita devan pòt lakay pou bwè yon gode kafe. E sa k fè mwen menm, relasyon mwen menm avèk King Rob, li te bati sou yon baz amitye, friendship. Kote ke nou te zanmi avan. Thank you, my love, my favorite. Nou te zanmi avan. Nou te best friend avan nou te vin arive yon koup. Ki vle di dèske relasyon nou, mwen menm a mari m, pou m kapab fè l byen kout pou nou, nou te tèlman best friend. Gen de bagay mwen di, kèt baby, si m konnen w t ap vin mari m demen, m pa t ap pataje bagay sa yo avè w non. Li tonbe ri. Epi li di m a bouch pa li, ah baby, bon se bagay sa yo k fè m renmen w plis. Se bagay sa yo k fè m aprann konn ki moun ou ye plis. Lè yon moun wè w nan zye sa, mwen menm mwen kapab wè w nan bon zye a paske m konn ki moun ou ye vrèman vre. Very touching, guys. Vrèman touche m. So, yon relasyon ki bati sou friendship, sou kominikasyon, l ap toujou, toujou reyisi. W ap vin gen trust, w ap vin gen intimacy, w ap vin gen tout bon bagay yo ki vini apre. Friendship, trust, communication, tout sa ki bon. Sex. Sex la enpòtan, men se pa li menm ki fè relasyon an, guys. M ap redi l ankò. Ban m desann volim nan tou piti. Sèks la enpòtan, men se pa li menm k ap sove relasyon an. Sèks la enpòtan, men se pa li menm k ap sove relasyon. Pou gen yon maryaj ki etènèl, pou gen yon maryaj ki dire, pou gen yon maryaj ki make it, pou gen yon maryaj ki reyisi, pou gen yon successful marriage. Sex is not everything. Sex play a role, but it's not everything. It's not everything. Paske gen de moman mari m bò kote mwen, the only thing we do, m mete tèt mwen sou lestomak li, nou kòmanse pale, dòmi pran nou. Paske nou te bati relasyon nou, pa sèlman sou sèks. Nou te bati l sou baz friendship. A ben moman, gen moman tou, gen, yeah, oh, mezanmi, come on, yon jèn fanm kankou m, yon jèn gason kankou mari m, gen de moman tou, we get a freak on. Nou enjoy nou, bon sèks, hot, hot freak. Men a menm moman, gen de moman, e se sa, tout bagay sa yo gon moman y ap pase, m garanti w. M pa bezwen konnen kòman nèg la byen jere w, medam, kòman gason an byen jere w, e medam mwen yo, kòman fi a byen jere w, patnè mwen yo. Gen yon moman, sèks la, l ap vin dènye bagay nan relasyon. Paske w ap vle moun nan kominike avè w, w ap vle moun nan gen sajès, w ap vle moun nan pou di w kòman ke w bèl, w ap vle pou moun nan fè w santi li ba w valè, w ap vle pou moun nan pran w pou l soti avè w. Sèks sa se dènye bagay l ap ri nan relasyon an, guys. Se kontan, ban mwen. Se kontan ou pran, se ko, ban mwen, sa l di la? Se kote ou pran baptis menm si ou pi gran. Ok, ok, ok. Se kote mwen pran menm si ou pi gran. Ok, sa se genlè patnè, I don't know. Anyway, m pa konn kiyès sa. Genlè Robinson. Yeah. Anpil moun, anpil moun mwen pa konn non sa. Oh, oh. Nou konnen kreyòl mwen. Madeleine, Quincy, I'm trying to read what you saying, babe. Anpil moun, anpil moun nan, anpil moun pa konn sa. Ok, cheri. Anpil moun pa konn sa, ok. Yeah, anpil moun pa konn sa. Jesus, oh, Robinson, ou pa bon, non? Gade, w ap file ti lang ou deyò. Ay. Men madan. Oh, men madan Baptiste, ou se on fanm tout bon. Ou se on fanm tout, ok. Ok. Thank you. Thank you, guys. Thank you so much. Thank you so much. M pa vle kite nou, men malerezman, tout sa k kòmanse gen yon moman pou l fini, guys. Gen yon moman pou l fini. Mwen pwomèt nou, se pa toutan, men m ap fè efò nan mwen menm. Menm se yon fwa nan yon mwa, m ap fè yon ti live pou nou konsa. Yon ti live ki kapab ede nou. Yon ti live ki kapab educate you guys, ki kapab sipòte nou, ki kapab ankouraje nou, ok? Pou nou kapab reyisi nan tout sa ke n ap fè. Alright, guys? I love you all. I love you all. M ap pran ti tan pou m ba nou love la. Pale avè m, voye kè, voye like. Ban m wè ki moun mwen wè m pa t salye. Oh my goodness, let me see. Let me see. Hello, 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 hello. Ok, let's see. M pa vle pou moun te ekri pou m pa. Ok. I did. I did, Sis Berlin. Thank you, Sis Milta. Ti chofay. Chofay vre, wi. Ouh, m gen lè m vre, wi, baby. Gen de lè m pa kache di nou, guys, mwen k leve king nan nan dòmi. Bon, m wè kisa ankò. Princess Tammy, hello my love. Wè, m ap pran ti tan pou m salye nou. Mèsi pou love la, guys. E Yahweh, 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 gracias. Hey my love, tout moun ki ekri yo, m ap salye nou. I'm doing good, Milta. How are you, my love? Bon, m wè kiyès m te wè ki te ekri, m pa t gen chans pou m wè. La Belle, Loudi. Thank you, my love. Princess Diamond, gon moun ki ekri la. E sa m wè la? Oubyen m pa wè byen. Princess Diamond ekri yon link. Feel free to write whatever you want under the link. I have no problem, chérie. Berlin is free. Kèlkeswa nan kan w ye a, feel free pou vin anba live sa, ekri nenpòt sa w vle, an palan de link pou biznis, paske m ta renmen tout moun reyisi. Ok, Willia, how you doing? Baby m nan, mari m te ekri, ban m wè kiyès ankò. Good advice. Thank you, my love. Mèsi pou kè a, mèsi pou love la. E, se vre, my love, thank you for the love. Kiyès ankò? Ban m wè ki moun ki te ekri, paske m pa vle pou m pa acknowledge. Chak moun ki te ekri yo, mwen salye nou, ok? Thank you, thank you everybody. It was a pleasure to be with you guys. I really appreciate the time you guys invested to watch me, to learn, okay, to grow. Tout sa ki bon yo. Yes, thank you. All right, guys. You guys have a great one, okay? M ale, mwen fini. Bye. Bon, mete ti mizik pou nou. Kon jodi dimanch. Bye. Bernadette. Hi, my love. Oh, Dedet. Chérie, how you doing? Amen. Oh, thank you, Yahweh. Gracias. Mèsi, chérie. My pleasure. Bye, guys. Mwah. Until next time, n ap toujou lage ti videyo pou nou. Lè m nan gym, m ap toujou keep, you know, happiness alive. True love exists. Platfòm sa, li bati sou True Love Exists. True happiness exists. Tout bon bagay yo. Okay, guys. Bye. I gotta go. Unfortunately, gotta go. Thank you, my love. Very good, very blessed. Thank you, sis Dedet. God bless you, my love. Thank you, sis Milta, my love. Bye. Bye. Mwah. Mwah. Bye.